Hey, Oli Tubers! Jeneralman yon kòktèl se yon melanj de bwason, de likè oubyen de fwi. Le pli souvan yo fèt avèk alkòl men pa tout fwa. Se yon bagay ki toujou gen bon gou nan bouch, tout moun renmen, tout moun ka bwè tou, dèfwa menm timoun. Men kòm nou konnen chak peyi oubyen menm chak rejyon gen spesyalite pa yo, swivan koutim yo, nan videyo jodi a m vin pataje avèk nou yon kòktèl spesyal ke yo fè nan peyi Kanada, le pli souvan yo fè l avèk wiski, men ki gen yon zòtèy moun ladan. Se yon bagay pifò moun twouve ki enkwayab, plis ke ensolit. Èske li egziste vrèman? Si wi, èske gen moun ki bwè l tout bon? Kòman l rele? Ki kote l soti? Gade videyo a jiska lafen pou ka gen repons ak tout kesyon sa yo. Like videyo a si w renmen sijè a, epi abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Ann kòmanse! Yukon, yon rejyon ki sitiye l nan nòdwès peyi Kanada, li repite pou anpil rezèv natirèl, sa vle di lò avèk petwòl li genyen, men sitou pou yon koutim ki plis ke ensolit. Li sanse yon obligasyon pou tout moun ki vizite Yukon pou yo pa respekte rityèl sa a ki se bwè yon soto kòktèl. Si nou sonje ti vokabilè anglè nou, n ap sonje ke toe vle di òtèy an fransè oubyen dwèt pye an kreyòl. Donk, soto kòktèl se tou senpleman yon shot wiski ki gen yon zòtèy moun ladan. Nan lane 1920, te gen yon kontrebandye oubyen nou ka di yon raketè ki te rele Louis Leakey ki te konn pase ak alkòl sou fwontyè Etazini-Kanada. Epi yon jou te gen yon tanpèt de nèj ki te bare misye, men daprè listwa se pye misye ki te pi mal pwoteje. Pou l te anpeche pye a konjele, li te oblije mare kè l pou l te ka koupe yon zòtèy li pou l pa t pèdi pye a nèt, epi li bwè yon grand kantite alkòl pou l pa t twò santi doulè a. Misye te kite zòtèy la nan yon boutèy kòm yon souvni. Toujou selon listwa, 50 an pli ta, swa an 1970, yon sèten Dake Stevenson te jwenn ak zòtèy sa a epi l te deside fè yon blag ak yon zanmi, li lage zòtèy la nan yon vè chanpay zanmi an t ap bwè. E se la, tradisyon ensolit sa a te pran nesans, nan yon ti bar nan Dawson City, pli presizeman dans le Downtown Hotel. Zanmi an pa t twò kontan, men malgre sa l te bwè chanpay li kanmenm. E depi lè a, Dake Stevenson te kenbe zòtèy la, li konsève l pou l kontinye jwèt la ak lòt zanmi. Chak fwa li fin itilize l, li byen seche l epi li mete l nan yon resipyan ki gen sèl ladan. Epi konsa konsa, bagay la te vin popilè, li te vin tounen yon tradisyon, yon rityèl ki atire menm touris ki al vizite peyi Kanada, spesyalman rejyon Yukon nan. Donk, se apati de la tou, Dake Stevenson te vin striktire bagay la, li mete règ li ladan nòmalman, li te vin ak yon slogan konsa ki di. Drink it fast or drink it slow, but your lips must touch the toe. Sa vle di lè w ap bwè l fòk lang ou touche ak zòtèy la, vwa menm souse l, men ou pa gen dwa vale l. Ou ka mande wiski ou vle, men se yon wiski ki fèt nan rejyon an menm yo pi souvan mande ki rele Yukon Jack. Depi yon moun rive vale zòtèy la, w ap peye yon amand de 250 dola kanadyen. Depi w rive bwè kòktèl la tou nan fason yo mande l la, selon règ yo, y ap remèt ou yon sètifika epi w ap otomatikman fè pati de Sourto Cocktail Club la. Nan moman m ap anrejistre videyo sa, Sourto Cocktail Club la gen plis pase 90 mil moun ki anrejistre ladan. Malerezman, nan mwa novanm ki sot pase a la, yo te anonse lanmò Dake Stevenson, kreyatè Sourto Cocktail la. Li mouri a laj de 89 an, men li te kite kòm ranplasan Dixie Stevenson, yon pitit fi l, ki te di papa l te gentan ba li tout enstriksyon yo, epi l te kite 9 lòt zòtèy anplis ke yo pa di kote misye te jwenn ak yo pou l te ka kontinye kenbe rityèl la. Kounye a, ale nan espas kòmantè la pou w di nou kisa w panse de tradisyon sa a, èske ou ta renmen pran sètifika Sourto Cocktail la? Pa bliye like videyo a epi pataje l si w te renmen l epi abòne ak chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch la pou w ka toujou konnen lè nou lage yon nouvo videyo. N ap kwaze pou yon lòt videyo.